jodi a? Nou wè avèk ki moun manman nou pran nou jodi a pou n ap viv? Donk nou wè ki mòd edikasyon n ap resevwa? Pitit misye a leve, l al antre anndan an, l al jwenn papa l. Lè l rive, li jwenn papa l chita sou kanape a. Li di, Bonswa papa, kòman w ye? Papa, epa w pase la ou jwenn nou tout moun yo chita deyò a, mesye a ap ba nou leson, ou pase menm salye w pa salye nou. Poukisa w fè sa? M santi m wont. E jan moun yo pale, e jan mesye a pale deyò a, m vrèman santi m raz. M pa t panse ou te konsa pou tout bon. Misye di, E se timoun ou ye, ou pa gen pou w ap pase m lòd. Se mwen ki mèt kay mwen, ou pa ki lòd w ap vin pase m la? Ou wè w se pitit mwen, bat pou m pa rayi w tande. Epi w ap vin pase m lòd kounye a la, se voye misye voye w vin poze m, vin poze m kesyon oubyen? Ti pitit la di, Papa, fòk ou rilaks, ou pa oblije konsa jan w ye a. Si w vini w jwenn 3 moun chita, mwen se pitit ou, lòt, lòt, lòt la se pitit manman m li ye. Mesye ap ba nou leson. Ou pa oblije pase konsa menm salye w pa salye nou. Pa gen moun ki gen pwoblèm ansanm avè w. Misye di ou konnen trè byen. M pa danse kole ansanm avèk misye. Kisa misye vin chèche la? Èske lè misye te, èske lè misye te vin la manman w te la? Epi se konsa, lòt 2 moun yo chita deyò a y ap diskite. Pitit mwen, m pral di w yon grenn bagay. M ap jwe tout kou ki genyen. Swa misye kite kay la isi an, oubyen m fè yon lòt bagay. Paske m p ap ka kite w leve konsa. Se pa konsa moun leve timoun. M pa renmen mòd edikasyon misye ap ba nou an ditou, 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 ditou. E le pli souvan, manman nou kanpe tèt pou tèt ansanm avè l. Edikasyon sa p ap bon pou nou non. M p ap dakò l. Gade kòman misye jwenn nou chita la, epi misye vini, li rantre menm salitasyon l pa bay. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm nou fini, ban m mete sa yo nan valiz lan pou nou. Donk mwen menm m pral ale. M pral antre anndan, m pral mande misye kisa k pase. Kisa k pase ki fè ke l moute sou nou konsa la, li menm salitasyon, menm salye l pa salye nou an. Ou mèt ann ale, m ap mennen w anndan. Misye leve, l ale, l al mennen pitit li an anndan, paske l fin bay timoun yo leson. Lè misye rive anndan, misye di, Zanmi, kòman w ye? Patizan, kòman w ye? Sa ap deranje w si m salye w? Misye di, Pa gen pwoblèm non. Misye di, M ka fè yon chita? Misye di, mesye a reponn, Ou mèt chita, pa gen pwoblèm. Misye di, Monchè, m konstate ou gen yon gwo pwoblèm. Paske mwen imajine ke ou chita, ou jwenn nou chita deyò a, ou pase tèt dwat, ou jwenn mwen menm avèk timoun yo, m ap bay timoun yo leson, ou pase tèt dwat, ou pa, ou menm salye, ou pa salye nou. Kisa k pase? Donk, gen de timoun n ap leve nan kay la, ou menm avèk madanm ou.